Est-ce que connaissez-vous pourquoi? Èske nou konnen poukisa anj la chita sou wòch la? E wè wòch sa, se yon wòch yo pa janm wè. Jis jodi a. Èske legliz ap tande pawòl Bondye maten an? Wòch sa ke anj lan, wòch sa ki te bare le caveau du Seigneur, li bare kavo Senyè a, ebyen wòch sa, anj lan, non sèlman l woule li, epi l chita sou li. Poukisa? Gon yon defi ki dwe leve ke limanite pa janm konnen. Amen! Èske legliz la la? Gon yon defi. Paske tout gwo chèf yo, w ap wè Aristote ki vini avèk kolèj, lise, Ewòd ka di inivèsite. Donk, yon bann nèg, yon bann gwo filozòf pase, tonbo yo toujou kouvri aprè lanmò yo. Alexandre le Grand ki te di ke nan yon ti tan l ap konkeri lemonn. E poutan, Alexandre le Grand pa t pran leson nan men papa l ki se Philippe de Macédoine. Philippe de Macédoine, se li menm ki te devlope zòn kote w tande yo rele Philippe la. Li pa t janm pran leson, paske Philippe de Macédoine, li peye yon ofisye lè l te chèf. Li di, ofisye, m ap peye w. M ap peye w pou w ka vin frape pòt mwen chak maten pou w di Philippe ou gen pou mouri. Li peye ofisye vre, chak maten ofisye a vin frape pòt chèf la pou l di Philippe de Macédoine ou gen pou mouri. Men pitit pitit Philippe de Macédoine, Alexandre le Grand, li menm, li di lè l parèt li pa sonje lanmò. Li di on ti tan l ap konkeri lemonn. E pa bliye, donk, pwofesi Danyèl la te bay sou twazyèm wayòm nan ki te gen pou te vini, se te wayòm Lagrès, eyan kòm chèf de lidèchip Aleksann Legran. Frè e sè byeneme, Aleksann Legran pa konkeri lemonn. Li pa atenn lemonn. On senp jilbrè, on lafyèv, ti lafyèv pran li. Aleksann Legran ale pou letènite. E li pa resisite. Amen. Trè jèn. Li pa resisite. E tonbo l fèmen. Al gade tonbo Konfisiyis, le grand philosophe chinwa ki fonde cette religion sa nou rele le confucianisme. Ebyen, nèg sa yo fè anpil eksplwa dans un sens, men sepandan yo mouri, yo pa leve. Celui qui a fondé l'islam, Mahatma oubyen Mohammed, Mahomet, tonbo Mahomet la fèmen, yo sere l yon kote, li se an Arabi Saoudit, je ne m'abuse, kote yo antere misye. Paske misye fè mal a limanite lè l te di ke li rankontre avèk anj Gabriyèl. E poutan se Lisifè ki te degize l, ki rankontre avèk li, ki fè l fonde relijyon sa a k ap bay pwoblèm a limanite. Se ladan l kamikaz sòti, k ap mete bonm sou yo pou eklate. Donk, sa vle di ke nonm sa a, Mahamad, grand religion dans le monde, pwofèt Mahamad, fo pwofèt Mahamad, li mouri, li pa leve. Mais le tombeau de Jésus est vide. Est-ce que vous êtes là avec moi? Ann di mèsi Senyè. Ou konn poukisa m santi Sentespri ap di m, paske kèk kesyon m pa ka reponn. Men si mwen vle spekile an ce qui a trait à la théologie spéculative, Donk anj lan chita sou wòch la, pa bliye anj lan li envizib. Ebyen, li rann wòch la envizib, moun pa ka wè l. Konbyen ki kwè sa? Poukisa? Si l ta kite wòch la, lè yo t ap pale de Jezi ki resisite, nèg gwo chèf yo t ap al pran wòch la, yo remete l ankò pou yo di ke le Sauveur n'est pas ressuscité. Est-ce que vous êtes là avec moi? Se ke gon pastè ki rive, li rive, li t ale an Izrayèl, l ale nan plas kote Jezi, e kote yo te mete le corps du Sauveur. Paske tout lòt tonbo yo, yo fèmen. Men lè l rive nan tonbo Jezi, misye antre, misye di, misye vole. Misye vole, li di, mon sauveur est ressuscité. Est-ce que vous êtes là avec moi? Konbyen ki kwè Sovè la resisite? Ann di alelouya. Ann di se Letènèl ki è Dye. Se Jezi k ap kòmande. Se Jezi ki chèf la. Sa vle di, Sovè m nan, Sovè w la, li resisite. Paske lanmò pa t ka kenbe l. Ann nou gade, frè e sè byeneme, e la prophétie, prophétie en ce qui concerne la prescience de Dieu.